Aya, rive nan kanal la pou desann nan ba Maribawou, nou kapab di se dega konsiderab, pèt konsiderab, e jodi a nou wè lavi kanal la menase. Nou gade byen tout tèt kanal la, si lapli sa ta reprann, donk se domaj, domaj, domaj konsiderab. Nou genyen blòk Chete Chovel dèyè Enstitisyon Inivè. Donk jodi a nou gen yon popilasyon e si lamèri, si leta pa pran dispozisyon nan moman kote n ap pale la a, kapab gen sa yo rele pèt konsiderab, pèt an vi imèn. An vi imèn. Ok, vwala. Majistra, donk èske gen yon abri si si moun yo ta an difikilte ke yo menm yo kapab ale? E jodi a, depi majistra e menm avan te toujou gen sa yo rele espas konsidere kòm abri. Nou genyen EFRACAP de Wanament, se la vrèman ki rezève pou nou kapab ebèje moun. Men lekòl ap fonksyone. Lè n ap gade blòk Gaya a, kote ke nou pa t vle moun yo konstwi, men nou te di, nou te vrèman atake pa dè men politik, dè men sosyal. Men sa m ap anvi, m ap gade la a, gen posibilite si lapli a reprann nan dimansyon li te ye yè a, n ap genyen blòk Site Chovel, Gaya, ki pwal nan lanmè a. Paske kay yo pa reponn pa rapò a, p ap ka reponn pa rapò a fòs dlo a. An se ki a trè a dispozisyon w ap pale a, donk nou menm nou moun ap vizite espas yo pou nou evalye dega ki fèt pa rapò a inondasyon yè swa la, pou ke nan le pli brèf delè nou reyini e pran de desizyon pou wè kòman nou te kapab epanye popilasyon. Men nou konnen, se yon popilasyon rebèl. Sa m ap gade la, lè nou pran blòk Gaya, e lè n ap gade Site Lapè, e pa rapò a Rivyè Kanari, donk se Wanament antye, wi, n ap pral, si nou ta dwe abrite. Se Wanament antye. Ok. Kisa prezans majistra Luma Demetrius vle di sou kanal la la? Nou pa egzakteman sou kanal la non. Nou menm pa rapò a destriksyon ke inondasyon yè swa la fè, nou menm n ap eseye eksplore pou nou gen ide de dega yo e pran desizyon. Donk ou konnen kanal la, bon, ou konnen moun ki di mèt kanal la, yo pa ban nou chans pou nou, yo pa t ban nou chans pou nou te menm vizite kanal la, paske gen nèg k ap fè, k ap chèche e os di pwen de vi politik, di pwen de vi sosyal. Donk mwen menm antanke majistra ki te bay, ki te di KPK, kanal la p ap kanpe, pa ka kanpe. Donk jodi a m si e sèten KPK a ekri toupatou, men yo pa vle aksepte ke se Luma Demetrius te di l, paske yo di depi w se moun ki te travay pou kanal la fèt, w ap gen, w ap gen ase de popilarite. Donk mwen menm kanal la pa ka ban m popilarite. Kanal la se kanal Wanament, se kanal peyi Dayiti. Tout moun k ap chache pou yo popilè pa rapò a kanal la, se paske yo te manke yon bagay epi yo te popilè. Mwen m pa bezwen kanal, se kanal la k fè m popilè, mwen m popilè. Majistra, gen anpil moun ki poze pwoblèm kanalizasyon an kòm pi gwo pwoblèm ki gen. Èske vrèman se sa? Èske vrèman si nou rive kanalize vil la, pwoblèm sa yo nou p ap anrejistre yo ankò? E mwen menm m pa enjenyè, m pa mason, m pa kontremèt. Sepandan, ide ke m genyen de konstriksyon, si m rive yon kote m ap pale, gen posiblite pou gen moun konnen se enjenyè m ye. M genyen minis Nader ki te konsidere m kòm enjenyè pandan ke m pa gen tit m sot site yo. E Wanament konstwi deja. Moun ki pou chanje Wanament la, si yo pa kraze refè li a, li ponkò, li ponkò, li ponkò fèt. Paske Wanament bati nan nivo Masak, nan nivo larivyè Kanari, nan nivo kanal Ti Rivyè. Donk, lè lapli tonbe, lè Masak monte, dlo yo pa genyen kote pou yo ale. Donk, piske Wanament bati nan fon. Donk, nivo pou Wanament te bati se anviwon 2 mèt de otè. De otè. Sa vle di Wanament te dwe ranbleye pou yo te konstwi Wanament. Donk, yon fwa ke Wanament fin konstwi, jodi a pa gen kenn enjenyè k ap vini pou yo di m konsa, y ap ka fè ri Espanyòl la, ke kay nan ri Espanyòl la pa inonde. Pou fè Gaya pa inonde. Pou fè Site Lapè pa inonde. Paske Site Lapè bati pi ba ke Rivyè Kanari. Blòk Gaya bati pi ba ke Masak. Donk, kounye a, moun nan ki pou fè Wanament pa inonde a ponkò egziste. E m di sa, e m ap voye, nou mèt ale nan mond la. Depi w jwenn yon espè ki vini pou l pa kraze Wanament, pou l refè l, pou l fè Wanament pa inonde, monchè, m ap di Bondye, Bondye manke. bay lòm konesans, lòm ki bay Bondye konesans. Majistra, tenan kont de sa w di nou la, e gen de mezon ki frèchman bati nan vil la, e nou konstate ke yo konstwi san menm yon baz ki respekte pa rapò avèk sa w di a, 2 mèt de wotè sa a. Ki mezi lameri konn pran lè moun yo ap konstwi pou anpeche yo konstwi nan nivo ki ba sa a? E m rete kwè depi m rive nan mèri a, non m fè eko nan zafè konstriksyon. Men pa bliye mwen menm se yon moun ki pèsekite pa rapò a goumen m ap goumen pou m wè Wanament ta gen yon lòt estrikti. Jodi a si m twouve m nan zòn vilaj Vètyè, nan zòn kanal la, premye arete m te pran kòm majistra se arete ki entèdi moun konstwi nan zòn sa. E m te konnen se yon tè agrikòl, kote ke lè masak konn pase, tout moun ki fè jaden, lè masak deside pase, toujou al avèk sa yo rele jaden ke yo fè. Men jodi a yo ranplase pa kay. Pa bliye, lè w majistra, ou gen tout enstitisyon ki te dwe travay ansanm avèk ou pou ou chanje vil la, chanje kòmin nan. Men enstitisyon yo, moun yo konn ap dirije a, konn pa vle pran desizyon pou pèmèt yo rete, pou yo kapab viv an pè, pou yo gen popilarite. Donk petèt se mwen ki rive kòm majistra, m toujou aksyon m yo, se aksyon anti-pèp, se aksyon enpopilè. Donk m si e sèten, m fè ase nan zafè konstriksyon nan vil Wanament. Alò majistra, selon anons metewolojik yo, se ke sezon sa la nou menm nou ye a la, gen anpil lapli ki dwe tonbe nan vil la, e ki mezi, ki konsèy pou popilasyon an? E nou konnen ke son popilasyon se lè l wè l kwè. Jodi a m ap, selon yon pwogram ke m gen sou telefòn mwen, jiska mèkredi ap gen. Mande, se lè yo wè.